Lekòl nòmal, anseyan ki viktim, selon enfòmasyon yo, se ta va, m byen di se ta va, paske j'ai pas la certitude moi-même, se ta va des agents de l'USGPN ki asasine jèn etidyan sa a. Alò, wi, se kisa ki vrè nan kesyon sa a, Paul Kenel La Rochelle? N ap salye tout oditè e oditris radyo a, n ap salye ou menm Mèt Peguy Jean. E nou menm ankò, kominote estidyantin nan ki ankò yon fwa viktim. Depi kèlke semèn, les étudiants de l'école normale te antame yon mouvman kote yo t ap mande a ministè edikasyon nasyonal, kote yo t ap mande a leta pou yo te respekte pwotokòl dakò ke yo te siyen an. Nou konnen ke gen yon pwotokòl dakò ke ENS te siyen avèk ministè de ledikasyon nasyonal kote etidyan finisan ekòl nòmal yo, y ap jwenn staj epi tou y ap tou nome kòm ansenyan dan lè lise ou dan lè zetablisman dansèyman piblik. Donk depi 2 semèn nou te tande enfòmasyon ke ministè la gèlè te chwazi koupe akò sa, retire kò l nan pwotokòl sa, e etidyan yo menm yo t ap manifeste pou yo di konsa ke fòk yo respekte yon pwotokòl. Kan yon pwotokòl dakò, li fèt an 2 pati, e si pou yo deside kontinye avèk pwotokòl dakò yo, fòk se 2 pati yo ki antann yo sou sa, ki aprè yo fin eliside e tout pwen ki di ke yo pa ka kontinye pwotokòl la, yo ka retire kò l nan pwotokòl la. Nou te wè ke ministè a te deside de plen gre retire kò l. Donk, etidyan ekòl nòmal yo, yo te òganize yon mouvman kote yo t ap denonse sa. Yo te di ke Leta yo menm, sèl sa sèlman yo mande, se itilize yo kòm resous imèn pou yo mete konpetans yo nan sèvis sistèm edikatif la. Wi, men ann fè ti kanpe la, La Rochelle, la pa ta dwe gen yon goumen pou li, non. Paske se Leta ki envèsti nan yo. Answit, answit se lekòl nòmal siperyè, se inik enstitisyon, bon, se yonn nan enstitisyon piblik ki fòme anseyan. Sa vle di yon pwofesyonèl de lansèyman. Lè w nan lise, w nan reto, w nan filo, w nan eksetera. Donk yon pwofesyonèl dansèyman, lojikman li ta dwe pase nan lekòl nòmal siperyè. Sa vle di se menm envèstisman an ke Leta fin fè, ke l ap jis mete envèstisman an an valè o pwofi de la kolektivite. Wi, wi, se sa. Pa ta dwe bezwen gen goumen ladan l, non? Wi, sa pa ta dwe goumen nan yon Leta, nan yon Leta serye. Donk, etidyan t ap manifeste kote yo te di pou yo respekte pwotokòl dakò la. E yè, pandan etidyan yo nan yon mouvman pasifik, yo devan ekòl nòmal, yo okipe espas la, y ap fè dè revandikasyon pasifikman, ajan USGPN yo deside kraze sa. Kòm nou konnen ke dwa pou moun nan revandike, dwa pou moun nan defann dwa l li menm, sa s on devwa sitwayen ke l ye, se tout moun konstitisyon ba yo tout moun dwa sa. Donk USGPN yo te estime ke sitwayen pèzib yo pa gen dwa manifeste, yo pa gen dwa revandike, yo ta lese fè yon fòsing avèk etidyan ekòl nòmal yo. Etidyan ekòl nòmal yo te di ke yo okipe espas yo, y ap revandike yon bagay ke ki revni yo de dwa, yo menm y ap toujou revandike. E Poko, men gon bagay m pa konprann. USGPN, comme son nom l'indique, c'est l'unité de sécurité générale du Palais national. Du Palais national. Kisa sa, non, men m poko konprann kisa sa gade USGPN ke etidyan lekòl nòmal ap manifeste. Bon, ni nou menm tou, nou pako konprann. Donk, nèg USGPN yo, le Alò, natirèlman, n ap presize ke ce sont deux institutions voisines. Donk, se dè ke m travèse dèyè do palè, m gentan rive ekòl nòmal. Wi, egzakteman. Men etidyan yo. Ann rive a fè a, paske sa k pi enpòtan an poko repete. Wi, wi, se fè a. Se ke yè, des agents de l'USGPN te estime ke etidyan yo pa gen dwa pou yo manifeste nan fon fòsing. Etidyan yo menm yo toujou okipe espas la, yo anndan lekòl yo, te gen des agents yo menm ki te vle itilize lafòs, e lòske etidyan yo menm y ap riposte pasifikman toujou, yo te deside ouvri bal sou etidyan yo, kote gon kamarad yo ouvè baryè a, yo rete gon polisye ki rete devan, li wè kamarad la, li bay kamarad la yon bal nan do, e lòske kamarad la li menm li fin atenn a pwojektil la, yo ansèkle ekòl nòmal pou etidyan yo pa soti pou y al bay kamarad la swen, yo ansèkle ekòl nòmal, y ap tire bal, y ap fè tout fòm de vyolans sou etidyan yo, pou kamarad la li menm, kote etidyan yo menm y ap mande pou yo soti pou y al lopital jeneral tou pou y al wè kamarad la, nèg yo pa vle etidyan yo soti. Alò, La Rochelle, La Rochelle, mwen te bay yon rezime de evènman yo, m konnen difikilte pou yo te sòti. O final, lè yo rive sòti, lopital jeneral ki tou prè a pa gen medsen. Aprè, yo pran yon kamyonèt pou mennen misye Bernard Meuze. Bernard Meuze, mezanmi, se wout ayewopò li ye, donk, ils ont parcouru quand même plusieurs kilomètres, et cetera. E o final, misye sikonbe, wi, misye sikonbe, e une fois ke l rive Bernard Meuze, misye sikonbe. Men mentnan, gen enfòmasyon ki lese m konprann ke jiska ce matin, le cadavre du jeune professeur étaient encore sur les lieux. Lè m di, alò, natirèlman, lè yo sot Bernard-Meuze, lè yo wè l mouri, yo pa kite l Bernard-Meuze, yo retounen avè l L'école Normale Supérieure hier soir. Yo retounen avè l hier soir. Gen enfòmasyon ki di m jiska maten an, kadav la te la toujou. Bon, wi, bon, m te tande enfòmasyon sa a tou. Donk, dènye enfòmasyon ke m genyen, sè ke ansent lekòl nòmal la, li ta pran dife. Nou pa konnen kiyès moun ki fè sa, èske se yon aksidan ou pa, ta pran dife. Nou menm etidyan, n ap voye yon mesaj trè klè ba pouvwa sa, pou n di l ke nan yon peyi kote dè sitwayen pezib yo, y ap revandike dwa yo pasifikman, y ap revandike dwa yo nan tout kad lalwa ba yo, lòske pouvwa sa li erije l anfas sa yo, otomatikman se yon pouvwa ki di ke se yon diktatè ki nan tèt li. E nou menm etidyan, e nou menm UH la, nou wè ke tout divèsyon, tout machinasyon, tout taktik ke pouvwa sa li menm li itilize pandan 3 dènye ane sa yo pou l kase batay anndan inivèsite a, premyèman, yo divize prèske tout antite yo fas a lòt, y ap fè des paroles de diversion sou tèl antite, sou tèl antite, yo fè ke etidyan yo pa ka rasanble yo. Lòske yo wè etidyan ap rasanble yo, y ap fè menas, y ap fè opresyon. Nou gen kamarad nou Ibo Lele, ki se yon etidyan de lekòl nòmal, ke yo bat a plis de 2 repriz, kote yon bakòp polisye san plak te pran l, yo te maltrete kamarad nou Ibo Lele, kote yo t al jwenn li bò Mayòt. Dènyèman ankò nan Dèlma 31, yo atake kamarad Ibo Lele. Donk y ap fè zak represyon, zak entimidasyon sou nou, UEH la, pou nou pa revandike. E nou di yo, se byen konte, mal kalkile, UEH la se yon espas de rezistans. Nou wè ke yo gangsterize katye popilè yo, ki se yon espas de rezistans pou yo pa batay. Yo vle fè presyon sou etidyan yo, ki kote inivèsite leta se yon espas de rezistans li ye pou yo nou pa batay. E n di yo se byen konte, mal kalkile. Nou menm UEH, nou sispann konte mò pami nou, kote apre, a mwen, pandan 1 mwa, apre asasina pwofesè Mèt Dorval, apre tou nou ka di ke se yon asasina tou de Mèt Charles Point du Jour, kote l te ap manifeste, l te nan yon mach pasifik, lapolis te ouvè gaz sou li, e gaz pran l, tansyon monte l, tout sa, li vin mouri. Sa se yon, sa se yon krim endirèk ke Leta komèt sou pwofesè a. E mentnan notre camarade Grégory Saint-Hilaire, nou menm, nou deplore sa, nou di ke nan fas ke kote nou ye a, nou vle lanse yon mesaj à la majorité silencieuse de ce pays, pou n di yo konsa ke fòk yo soti nan silans yo. Jan peyi a vin la, jan peyi a desann la, pa ka gon majorite silencieuse. Se nou tout k ap peri. Moun ki rete dèyè telefòn yo, k ap sèlman pale sou rezo sosyo, k ap mennen sèlman batay rezo sosyo. Nou konnen ke batay rezo sosyo gen enpòtans li, men ki pa janm vle enplike yo aktivman nan desizyon peyi a, ki pa vle enplike yo pou denonse sa, nou di ke y ap rive sou nou. Yo rantre kay moun, yo tiye moun. Yo rantre kay moun, yo tiye moun. Pa gen okenn moun ki epanye. Moun Bèlè yo, yo rantre lakay yo, tiye yo, boule kay yo. Donk nou di ke sa k ap pase nan sosyete a, dezòmè fòk tout kouch anndan sosyete a deside met tèt yo ansanm pou yo denonse sa k ap pase nan sosyete a, pou yo batay pou sa e pou nou vin avèk yon lòt pwojè de sosyete. Paske tout batay ke nou fè, se vre nou di aba, se vre nou di aba, men nou pa janm vrèman pwopoze. Peyi a rive nan yon kafou kote nou dwe redefini sosyete a. Mèsi, mèsi Larochelle. Yon lòt Ayiti. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala. Paul Kenel Larochelle, etidyan finisan an dwa, ki t ap, alò, ki t ap rapòte, ki t ap eksplike nou le film des événements ayant conduit à l'assassinat du jeune enseignant. Alò, m enterese pale avèk yon reprezantan Lekòl Nòmal Siperyè sou kesyon an pandan emisyon an. M enterese pale avè yo pou konnen ki swivi, puiske enfòmasyon te lese konprann ke kadav la, jiska maten an, selon sa m te tande, te ankò, puiske lè yo rive Bernard-Meuze, misye sikonbe a blesi li. Il a été atteint d'une projectile, d'une projectile au niveau de la colonne vertébrale. E lè l mouri, alò lè yo konstate ke l mouri nan lopital Bernard-Meuze, une fwa ke l rive, l rive tou mouri pratikman, etidyan yo pa t kite kadav la lopital la. Bon, petèt ke m pa konn ki pozisyon lopital la te gen tou, paske kadav la pa mouri lakay li. Kadav la pa mouri lakay li. Bon, kadav la pa mouri lakay li, kadav la mouri an kou de wout. Donk, m pa konn ki pozisyon lopital la te gen, men de tout fason, etidyan yo te retounen avèk kadav la nan Lekòl Nòmal Siperyè. E, donk, mwen anvi konnen sa k ap pase nan segonn sa a nan Lekòl Nòmal Siperyè. Donk, se sa. Alò, e nou pral pase a envite yo dan kèlke enstan. Wi, m t ap di ke avoka yo deside nan okazyon reouverture des tribunes yo, yo deside mache e y ap mache de la Cour de cassation ki se lye kote lojikman yo ta dwe ye nan réouverture des tribunaux an, de la Cour de cassation. USGPN, gang Jovenel yo, kagoule, vin ouvè bal sou nou anndan Ekòl Nòmal pandan yo ban nou gaz. Poukisa? Paske yon jèn ki depi 2013 entegre Ekòl Nòmal fini an 2017, e li gen 3 zan sou beton an la, l ap mande nominasyon l. Nominasyon l poukisa? Pou l al sèvi peyi l, pou l al ansenye jèn ki pa gen aksè a peye gwo lekòl, gwo zouzoun yo. Sa w t ap di talè a, doktè. Se pou sa Grégory ta. Kote la la, man? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Non, kòmandan, non, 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 gade la. Filme la. Non, non, kòmandan, pa fè sa. Non, pa fè sa. Pa fè sa, kòmandan. Filme sa. Non, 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 tande, pa di m sa, filme, kòmandan. Non, pa di m sa. Se yo vin chache w. Non, non, se yo vin chache w. Vini, vini. Se yo vin chache w. Vini, vini. Magazen la, w ap gade pou wè menm dlo pa konn pase. Yon kote prèske dispoze, oblije se koka m vide nan gòj li ankò pou m bagay li. W a konprann? Sa vle di la, nou pa gon la menm, nou pa ka sove pou n al achte pou timoun yo. Timoun yo grangou, manman yo pa gen nan men yo, doktè yo ap pran gaz, timoun ap pran gaz, manman ap pran gaz. Èske nou jwenn swen nan men? Wi, nou jwenn swen. Depi pa gen dezòd, nou jwenn swen, nou jwenn doktè ba nou sèvis nòmalman. Men kòm pandan gaz lan la, doktè pran gaz, doktè oblije antre al rekipere yo. Moun yo menm ap pran gaz. Ki konsèy w ap pote pou otorite yo? Mezanmi, m pa kwè gen otorite Bondye, m pa kwè gen, paske nou menm kote nou ye la, se anndan yon kantrelè nou ye, e toufe n ap toufe. M pa gen anyen m ka di otorite, pa gen otorite. Lè fini otorite yo pa tande radyo. Si yo te tande radyo, sa pa t ap rive jiske la. Pa gen otorite k tande radyo, mezanmi. Zanmi nou, fanmi nou, se jounalis yo k nan lari an. Se yo menm ki otorite pa nou. N ap di jounalis yo kenbe fèm, epi pridan nan lari a. Men pa gen otorite, nou pa gen okenn moun nou ka di. Paske m pa kwè vwa nou rive nan zòrèy okenn otorite. Pa gen, yo pa tande n. Non, yo pa tande n. Nou pa bezwen di otorite, mezanmi. Yon sèl bagay m ap di, pitye pou timoun yo. Pitye pou timoun ki gen 1 mwa, 2 mwa k ap pran nan gaz, k ap bay flèm tout nan nen yo. Men afè otorite a, mezanmi, wouyy, m pa kwè. M konnen aswè a la, si m dòmi la, m p ap leve. Lavi se sa, bebe, lavi se sa. On vrè konbatan. Fè 4 heures de souffrance. Bal la travèse l. Mòso plwa youn. Rive lopital jeneral. Li pa ka jwenn swen. On etidyan Ekòl Nòmal, anndan Université d'État d'Haïti, lopital la pou Leta, epi l pa ka jwenn swen. Transfere l yon lòt lopital, machin lopital Leta a pa ka travèse l. Oh, mezanmi, m pa kapab. Non, m pa kapab ankò. Menm si ta mande pou m kalme, m pa kapab non.